Lari a, la, piske kab a 242 tè. Pou nou wè kòman l ye, nou wè l blanch, bèt yo gaye ladan l. Gaye, yo pa konn sa y ap manje ladan l paske pa gen dlo. Pa gen dlo pou nèg, pou moun fonksyone, pou malere fonksyone. E lè m tande kri pèp la konsa, m di a, m pa gen kòb pou m travay pou m bay tout moun sa yo. Pito prezans mwen, mwen ba yo fòs mwen. Menm si m pèdi lavi m, pou yo, pou yo byen fonksyone, pou yo gen dlo pou yo travay. Kisa m mande Leta? Se dlo angrè yo bezwen nan men Leta. Apre anyen ankò. Y ap travay, y ap voye ti pitit yo lekòl, pou yo fin lekòl, pou fè tout bagay gen pou yo fè pou pitit yo. Jounen jodi a pa gen sa. Yo mete yon ekip bandi Savyen pou di se nèg Savyen yo ki anpeche yo travay. Fò sa fini. Se pou sa m vini m bay fòs mwen, kouray mwen. E tout sa m gen pou m fè m ap fè yo. Depi pou m ka sou gade popilasyon m nan k ap soufri nan sechrès, nan grangou. Ke se moun pou wè, se moun yo pral mande, pou yo pral anba moulen, pou y ap vòte pay, vòte diri pou moun, paske gen anpil ladan la se gwo plantè yo ye. Se nèg konn travay anpil tè. Jodi a pa gen bagay sa. Non, ban m di w, nan 10 jou, pandan lapli kòmanse tonbe la, m ap fin pran nèg Savyen yo, wi, m fin pran nèg Savyen yo, gouvènman an pa pare kò w. Si w tande yon premye minis di konsa, li pale ak tout bandi. Tout bandi, li pale ak tout bandi nèt. Li pa pèdi okenn bandi. Men, sitwayen yo mèt pèdi. Moun ki al lekòl yo mèt pèdi. Moun ki aprann metye yo mèt pèdi. Moun k ap travay sou metye yo mèt pèdi. Li vle pou tout moun kenbe zam nan men l. Nèg sa, nèg sa mesye pou viv wi, sa, alamit m ap fè sa, bon di w. Se yon ti bagay m ap tann pou m fin konkli ak tout baz mwen, e m fin kale sa menm konsa sa vyen pou m tou di a, mezanmi, nèg AKM yo, nèg Pòtoprens mwen yo, palè tèt dwat. Primati, palè, tèt dwat. Ou prevwa atake palè, kisa w repwoche moun ki nan palè yo? Yo pa fè anyen pou pèp mwen an. Pèp mwen nan grangou, pèp mwen nan soufrans. Malgre yo di gen yon maladi kolera ki ka fè ray nan peyi a. Kisa yo fè? Yo pa fè anyen. Yo jis ap gade, y ap fè richès sou do pèp la. Y ap di men sa yo fè, men sa yo fè, yo fè manti. E a ki jan moun te ka konprann? On nèg ki di li pa tout bandi. Kounye a bandi ap pase moute, nèg ki al lekòl, pèp la. E vre? A men gen yon moun ki chwazi bay tèt li ki di a, sa gen pou l fini. L ap fini, wè kwè n ap fini nan sa. Kòman moun yo viv? Se sa k ka gen soti al fè ti bras yo, al travay avèk moun, pou moun ba yo de gouden. Pou fonksyone. Mwen sa m ka gen m ede, m ede. Podyab mwen si m ka ede tout moun. Tout moun sa m ka ede yo. Tout, gen bagay m poko, nou poko wè la toujou. Gen bagay ki pi terib toujou. Men yon sèl bagay m genyen, m ap gonfle pwent mwen fò pou m vann ni sa m posede, ni kay mwen, m te ka kite pou pitit mwen, pou m ba pèp la solisyon m gen pou m ba yo a. M ap ba solisyon an, m p ap mouri, m p ap pèdi, m ap rive jiskobou kote m vle rete a. Paske kote m vle rive a, m ap rive ladan l, paske m pa sou tèt mwen. E mèt mwen k mennen m vin isi la. Ki kote w vle rive? Jiskobou m wè libète pou tout moun. Tout moun ka fonksyone ansanm, tout moun ka travay, tout moun ka posede gouden. E pa pou di yon sèl bout, yon sèl gwoup moun, yon ti gwoup moun zit ap pote richès peyi a. Pou di se mwen sèlman ki ka gen lajan. M ap kòmanse lakay mwen. E la m fèt, e la m ap bout antere. Se yo menm pou m libere anvan, apre sa pou m pran nan tout lòt depatman yo. Sa pa mo m renmen. Kisa w. Paske mo chèf la pa mo m renmen. Men, ok, dirijan, kòm moun k ap dirije zòn nan. Yeah, ok. Ok. Men sa fè m vin la m montre nou vale a. La, piske kab a 200 kawo de tè. Pou nou wè kòman l ye. Nou wè l blanch, bèt yo gaye ladan l. Gaye, yo pa konn sa y ap manje ladan l paske pa gen dlo. Pa gen dlo pou nèg, pou moun fonksyone, pou malere fonksyone. E lè m tande kri pèp la konsa, m di a, m pa gen kòb pou m travay pou m bay tout moun sa yo. Pito prezans mwen, m ap ba yo fòs mwen. Menm si m pèdi lavi m, pou yo, pou yo byen fonksyone, pou yo gen dlo pou yo travay. Kisa yo mande Leta? Se dlo angrè yo bezwen nan men Leta. Apre anyen ankò. Y ap travay, y ap voye ti pitit yo lekòl, pou yo fin lekòl, pou fè tout bagay gen pou yo fè pou pitit yo. Jounen jodi a pa gen sa. Yo mete yon ekip bandi Savyen pou di se nèg Savyen yo ki anpeche yo travay. Fò sa fini. Se pou sa m vini m bay fòs mwen, kouray mwen. E tout sa m gen pou m fè, m ap fè yo. Depi pou m ka sou gade popilasyon m nan k ap soufri nan sechrès, nan grangou. Ke se moun pou wè, se moun yo pral mande, pou yo pral anba moulen, pou y ap vòte pay, vòte diri pou moun, paske gen anpil ladan la se gwo plantè yo ye. Se nèg konn travay anpil tè. Jodi a pa gen bagay sa. Ou sot di fò sa fini, men konbyen tan ou bay tèt ou pou fini a sa? Non, ban m di w, nan 10 jou, pandan lapli kòmanse tonbe la, m ap fin pran nèg sa avè yo, wi, m fin pran nèg sa avè yo, gouvènman an pa pare kò w. Si w tande yon premye minis di konsa, li pale a tout bandi. Tout bandi, li pale a tout bandi nèt. Li pa vle pèdi okenn bandi. Men, sitwayen yo mèt pèdi. Moun ki al lekòl yo mèt pèdi. Moun ki aprann metye yo mèt pèdi. Moun k ap travay sou metye yo mèt pèdi. Li vle pou tout moun kenbe zam nan men li. Ok, ban m di w, lè ou di konsa ke w ap fin a sa, ou gen kran pou rive sou nèg Savyen yo? Nèg sa, nèg sa, se pou rive, m ap rive sou yo. Sa, alamit m ap fè sa. Ban m di w, se yon ti bagay m ap tann pou m fin konkli ak tout baz mwen, e m fin kale sa, menm kon Savyen, pou m tou di a, mezanmi, nèg AKM yo, nèg Pòtoprens mwen yo, palè tèt dwat. Primati, palè, tèt dwat. Ou prevwa atake palè, kisa w repwoche moun ki nan palè yo? Paske yo pa fè anyen pou pèp mwen an, pèp mwen an. Hola papá, ¿cómo va todo por allá? Quise enviarte este mensaje porque anoche me quedé pensando en lo que estáis haciendo. No sé cuántos sabrán lo importante que es tu pega y la de tus compañeros en estos días en que Chile la está teniendo tan difícil. Hola mi amor, tú haces que Chile. Pèp mwen nan grangou, pèp mwen nan soufrans. Malgre yo di gen yon maladi kolera ki ka fè ray nan peyi a. Kisa yo fè? Yo pa fè anyen. Yo jis ap gade, y ap fè richès sou do pèp la. Y ap di men sa yo fè, men sa yo fè, yo tè manti. E a ki jan moun te ka konprann? On nèg ki di li pa tout bandi. Kounye a bandi ap pase moute. Nèg ki al lekòl, tèt pla. E vre? A men gen yon moun ki chwazi bay tèt li ki di sa gen pou l fini. L ap fini, wi, kwè n ap fini nan sa. Jodi a pa gen dlo nan zòn nan, kouman moun yo viv nan zòn nan? Kòman moun yo viv? Se sa k ka gen soti al fè ti bras yo, al met, al travay avèk moun, pou moun ba yo 2 gouden. Pou fonksyone. Mwen sa m ka gen m ede, m ede. Podyab mwen si m ka ede tout moun. Tout moun sa m ka ede yo. Tout, gen bagay m poko wè la toujou. Gen bagay ki pi terib toujou. Men yon sèl bagay m genyen, m ap gonfle ponyèt mwen fò pou m vann ni sa m posede, ni kay mwen, m te ka kite pou pitit mwen, pou m ba pèp la solisyon m gen pou m ba yo a. Ou konfyan ou jwenn solisyon? M ap jwenn solisyon an, m p ap mouri, m p ap pèdi, m ap rive jiskobou kote m vle rete a. Paske kote m vle rive a, m ap rive ladan l, paske m pa sou tèt mwen. E mèt mwen k mennen m vin isi la. Ki kote w vle rive? Jiskobou mwen libète pou tout moun. Tout moun ka fonksyone ansanm, tout moun ka travay, tout moun ka posede 2 gouden. E pa pou di yon sèl bout, yon sèl gwoup moun, yon ti gwoup moun zit ap pot richès peyi a. Pou di se yo menm sèlman ki ka gen lajan. Sa vle di vizyon ale kite Jan Deni dèyè, ou gen yon vizyon pou tout pèp ayisyen an? M ap kòmanse lakay mwen. E la m fèt, e la m bout antere. Se yo menm pou m libere anvan, apre sa pou m pran nan tout lòt depatman yo. Ap fè la a, li gon lòt kote l ap sikile. Jounen jodi a, nou menm nou gen dwa kanpe la, n ap goumen pou n ba pèp la yon soulajman. Men apre sa, li ka pi mal pou nou. Brèf, ou la a, ou antre, ou wè kòman tout tè yo ye. Epi ou konnen Latibonit la, ki sa k sous li? Se jaden. Si moun pa ka travay, ki espwa yo? Si yon fwa yon moun pa ka vin nan rache a la a pou l simen diri l, pou l pike diri l, ki sa l ap manje? Prèv la gran devan nou an la a, nou antre nan rache a, nou wè tout bagay. Men sèl sa m konnen, tout sa k ap pwodui a la a, se sa kolonn yo rele gran grif la la a, se yo menm ki koz. Ou imajine w, jodi a w vin la a, m kwè nou te gentan fè yon pase nan zòn lòtbò a deja. Pandan nou vin la a, èske nou wè tout popilasyon ap fonksyone alèz? Lè nou ta rive lòtbò a, lè nou t ap mache avè yo, nou pa t wè se yo sèlman ki t avè nou. Kounye a, pandan nou la, nou wè popilasyon an k ap akonpanye nou. E sa k fèt la la, e paske se yon bagay ki fèt. Brèf, men si se yon bagay ki te planifye, e pa konsa sa t ap ye. Nou menm nou pa t ap ka mache. Ou konprann? Men se depi konbyen tan pwoblèm sa poze? Konbyen de tan pwoblèm sa gen depi l poze nan lokalite Jan Deni? Patwon, ban m di w bagay. Lokalite a se lokalite ki te konn fonksyone byen. Swa e pwòp. Tout moun nèt t ap fonksyone la a, ti diri moun nan mi l al vann li. Men kounye a la a, nou nan dezan pral nan twazan la a, a kolonn gran grif sa yo, a nèg, grif nèg sa yo long anpil patwon. Grif nèg yo long pa pou fè moun abi sèlman non, grif yo long pou vòlè tou wi. Pa gen moun ka fonksyone. at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing here at all. Sometimes in my mind I just sit here and I'm guessing. How can I find the answers? I don't even got the questions. Sometimes I'm at the peak and other times I'm about to fall. Sometimes I gotta wonder what I'm doing. Hola, mamá. Hola, papá. Les presento a Nico, mi pololo. Sé que es primera vez que nos vemos, pero ahora somos familia. Sabor intenso para personas intensas. Takis está en todo Chile. Muy sabrosos, muy crujientes y muy intensos. Si no estás seguro, no comas Takis. Menm avè yo. Enben, e poutèt sa, Mepri pou tande kri pèp la, Mepri deplase, li vin ba pèp la yon souf. E tout moun wè k ap vire la, k ap mache la, gras a Mepri. Si Mepri pa t la, nèg yo t ap gentan fin avè sa deja. Men se a kisa Ti Mepri bay pèp la yon souf la? Enben, ou gentan konn ki bagay yo ye, chèf la. Nou pa gen manti nou ka ba w. Mepri la, nenpòt pwoblèm yon moun gen, se Mepri k rezoud li, epitou se Mepri k ap goumen pou l wè si l ka desitire baz sa ki enpeche popilasyon an viv byen. Nou konnen gen de zeli ki nan zòn nan, èske nou pa janm jwenn yon manifestasyon? Isi pa gen eli patwon. On sèl eli ki gen isi rele Ti Mepri. Sa vle di poko janm gon, pa egzanp, gen depite nan zòn nan, senatè Latibonit, pa gen. Non, moun sa yo, moun sa yo, moun sa yo pa konn zòn sa. Menm majistra? Moun sa yo pa konn zòn sa. Kot majistra menm? Majistra, li menm se fin manje Ti Rivyè epi al bwè dlo Etazini. Moun sa yo pa konn bagay sa. Enben, kòman n fonksyone nan zòn nan? Paske m wè CGS, kisa n fè? Enben, patwon, kisa ou wè moun ka fè la? Pa gen anyen moun yo ka fè non. Se tann Mepri ba yo solisyon pou desitire gwoup ki enpeche moun alèz yo. Men se kisa ki ta anpeche, ki ta pèmèt oubyen ankouraje pou ODMA bloke dlo a pou dlo a pa rive sou nou? Enben, ODMA gentan wè se sèl isi a li pa ka antre jan l vle. Nenpòt ti zòn ki gen pwoblèm avè l, li antre jan l vle. Se dlo a, se dlo a, e pa lakay li li pase pou l vin jwenn nou la. Li bloke.